t al nan bòkò, yo ba l yon bagay pou l fè. Epi apre sa, m ekri l yon tèks, m di, Cheri, God bless you. Epi m ri, depi lè a m bloke l, se sa k fè w tande pale anpil la. Men m p ap di kiyès non, nou mèt rete la. M ap voye zèl la kounya. Voye zèl la, pitit. Voilà. Donc, c'est ça, c'est mon enfant. Pa, m pa tann mwen. M pa dakò moun ap pale mesye a mal la. Oh, Jésus. Attendez, je dois garder ce contact. Ah. Ah. Ça là, c'est... Oh, ça là, c'est un numéro important. Mon Dieu, j'adore ma vie, mon Dieu. Mon Dieu, j'adore ma vie, mon Dieu. Bangala le cul, bangala le cul, bangala le cul, le bangala le cul, le bangala le cul, le bangala le cul, le bangala le cul. Pitit mwen pral pase wè m nan se la. Ban m pran yon fo nimewo nan. Ban mwen. Bangala le cul, le bangala le cul, le bangala. Ala? Kounya n ap tann djòl sèpèt. Eskize la, ou kòmanse trè mal. Ou pa menm di salut. Ala? Salut tonton, kòman ou ye? Nou lutan, mon enfant. Tonton, m bezwen w paske m achte, m t ap achte yon machin nan men Interstate. M voye kòb la pou yo, yo di m pa kalifye, epi tou lè m mande yo voye kòb mwen back, yo pa janm voye kòb mwen back. Oh. Wi. E mwen menm ki sekretè. Eskize w la vin nève m la, e mwen ki sekretè ye. Le bangala le ki, le bangala le ki, le bangala le ki, le bangala le ki. Mon Dieu! Mon enfant, 1000 dollars. Hein? Wou? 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 Wouyy! Mon enfant! Mon riche Uncle Kendry. Enfant. Wi. Se Roulal mwen retounen. Mwen fin voye sa pou ou, mwen, w ap tande m? Wi, mon enfant. Moun sa ki di w l ap ba w videyo kote mwen nan masisi an. Ranse l ap ranse. Fè l ba ou l. Depi l ba ou l, ou mèt anrejistre sa, m ap di l. Depi l moutre w yon videyo konsa, m ap ba w 100 000 dola ameriken. God is my witness. 100 000 dola ameriken cash, m ap ba w yon chèk nan non Roulal Enterprises LLC. Bye bye. Depi l ba w videyo, ou mèt poste l epi m ap ba w 100 000 dola cash, ou mèt anrejistre sa. Ou tande m byen la? Repèt. Yes. Depi moun sa k di w an, mwen nan masisi a, pase se youn nan medam yo petèt ki fè anpil maji. Mwen menm, mwen se yon moun mwen renmen sipòte depi piti mwen lekòl m ap fè paran m mande paran m peye lekòl pou lòt timoun. Mwen renmen sipòte depi piti, men nan sipò a ki vin rive yon kote lwen. Moun nan vin ap fè bagay mistik, li panse l ka pran m pa fòs. Men li vin anime moun pou kapab rele sou entènèt di m se masisi. Ou wè, ou menm mwen ba w sa. Bat ou jwenn videyo a nan men moun nan. Di moun nan depi l ba w videyo a, ou mèt anrejistre sa. Roulal Enterprises LLC ap ba ou 100 000 dola US. Vèt. Se sa. Mèsi, Bondye beni w. Se te yon plezi. Kòman w ap ban mwen l? Pa viman? M ap ba ou chèk nan Roulal Enterprises LLC. Chèk. Dirèk. Depi l ba w videyo a, ou vini avè li. M pa gen tan pou m pale nan lavi gen sa yo rele opportunity cost. Tout pandan ou wè zen an, m te genyen, m gen metriz mwen m ap fè, m genyen devwa m ap prepare, se nan sa yo m fokis. Men m te pran yon ti tan pou m tande. Men di moun nan petèt li ka gen yon plan pou m ka fòse m fè yon bagay apre sa pou l mache mistikman. M ta pito mouri, videyo ni de yon moun, foto ou te konn pataje avè m, sa p ap janm pran lari. Never. Bye bye. E w ap etidye la a 7 è. Yeah. Il est en train d'étudier. Monsieur Roulay, bonne nuit. Il est en train d'étudier. Ça, monsieur, c'est un enfant. Parce que depuis lè m wè l la, il est beau. Il a une beauté, ah, se yon bèl mesye li ye. On ne peut pas dire le contraire. Sa vle di, écoutez mon enfant, si à cause de toi je perds les 100 000 dollars, écoutez, toi là même qui veux faire du bruit, apporte-moi la vidéo même, je te donne 5 000 dans mon argent, dans les 5 000, non, ça, 5 000 non. Je te donne 2 000 dans mes 100 000 là. Donc, si tu apportes la vidéo même comme ça, je te donne 2 000 dans mes 100 000, dans mes petits 100 000 même. Ça veut dire que je suis assis comme ça là, et millionnaire même m'appelle. Écoutez, je ne vais pas recevoir appel de M. Hugo. Tu es Hugo? Tonton, nan 1000 dola, fè m kado 500. Des appels à 1000 dollars. Tu peux envoyer combien? Rele w pou m ba w zen a 4 la. Zen a 4 la, se yon zen demen si Dye ve, m ap ba w videyo, m ap ba w prèv, m ap ba w tout bagay. Ou pa konn zen sa. Mesye a, se pa sèlman fi l kouche. Mesye a kouche gason tou. Ou la la wi. Ban m te fèmen lòt telefòn mwen an paske m anba live ou a. Demen si Dye ve, m ap gen foto, m ap gen videyo, m ap gen tout bagay. Tout sa w t ap pale la, tout se yon makrèl. Kouman mesye a kouche a fi l kouche a gason an? Pa vin angaje m la nan. Tout sa k ap di la pa angaje pa angaje paj la. Uncle, tomorrow you are gonna send you message. W ap wè tout bagay, ok? Tomorrow morning or evening? Lè w di mesye a. Tomorrow morning. Sa vle di li ki gason l pran la? Li pran Dibango tou? Uncle mwen di w mesye a pran fi l pran gason. Se pa 4 moun ki te toujou nan apèl la, se 4 besti. Rete nan wòl ou. Ka janm pyeje. Ah men si mesye Roulard pran gason, li te gentan fè yon ti pase wè mwen. Si l pran gason, nou ka relax non. Men mwen menm tou, m ta pran 2 pye nan bòs sa. Kòmsi la, kiyès ki te jwenn bòs sa k pa t ap pran bagay? E vre. Ah men dakò pitit mwen, dakò, voye zen ban mwen. Dakò uncle. Mesye Roulard, M ka fè pwomosyon pou ou mon enfant. Y a pas de problème m ap fè pwomosyon e pitit mwen ye. Ala. Mon amour m voye 100 dola. Wap wè 100 dola moute kounya. Atan atan ma chérie. Ah! Wouh! Claire! M voyel baby! Yes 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 ma fille ma fille ma fille ma fille ma fille ma fille golasso golasso! Yes baby! Merci merci. Oh m ou fè Depi talè a la se ou k kenbe m, depi m kite travay la m ale, se ou k kenbe m nan travay la la cheri. Wap ri, oh mon Dieu, wap ri. Map ri se mezanmi ma chérie. Ma chérie, ah byen m kontan m fè kè nou kontan. M kontan. E nou 2, nou 2 a sot ansanm, nou 2 a sot ansanm.